Leta ayisyen pran desizyon pou fèmen santral elektrik Vare ke Sogener li menm t ap dirije. Ok, ke Sogener t ap dirije depi yon bon bout tan, depi lè kontra sa siyen, se Sogener ki te gen kontral, kontwòl santral elektrik Vare e se yo ki te konn founi Leta ayisyen kouran elektrik. Se yo ki te konn founi kouran, pwodui kouran pou Leta epi Leta li menm li fè distribisyon an. Desizyon sa pran, se, ou mèt retire l an nòt mwen. Desizyon sa pran, se swit a pa le fèt ke la fanmi Vorbe oubyen les responsables de Sogener pa t reponn prezan nan pakè yè e dwayen tribinal premye enstans Pòtoprens lan sou demand komisè gouvènman an Pòtoprens lan, dwayen mèt Bèna, dwayen tribinal premye enstans Pòtoprens lan, mèt Bèna Senvil, li rann òdonans li depi ayè e yo egzekite òdonans sa a. Òdonans sa a ki fèmen e santral elektrik Vare ki te sou kontwòl Sogener e kounye a Leta ayisyen li gen kontwòl espas la. Fanmi nan pa t reponn prezan, se swit a responsab yo pa t reponn prezan, se swit a plent ki te depoze pou yo, swit a plent ki te depoze an dat 8 novanm 2019 e pakè Pòtoprens, plent lan te depoze atravè avoka Leta te chwazi nan kad dosye sa a e pakè Pòtoprens an dat 14 novanm 2019 ta pral ekri moun sa yo, li ta pral envite yo, notamman les responsables de Sogener, ansyen minis, madanm ansyen ansyen dèfen Preval, ta pral genyen tou ansyen direktè jeneral edh, yo ta pral jwenn envitasyon e yo boude envitasyon sa. Se vre nou tande bò kote Donald Dorcin, Daniel Dorcinvil, ansyen minis finans sou René Préval, li evoke yon pwoblèm de sante, sa k fè l pa reponn prezan, men li kwè yo kapab mete envitasyon l lan pou debi mwa de desanm 2019. Lè m di, mwen di vare 1, vare 2, se pou Leta ayisyen. Men, nan dènye entèvyou nou fè la avèk Mèt Newton St-Juste, li te pale nou, se yon kesyon de restitisyon k ap pale. 123 milyon de dola ameriken ke Sogener ta fè Leta ayisyen mal peye. Ou konprann? Ta fè Leta ayisyen mal peye, yo fè Leta mechanste. Sogener fè Leta mechanste, selon Mèt Newton St-Juste ki te avèk nou la nan Boukante Lapawòl. Men jodi a, òdonans lan li rann, se Sogener, si w vle, espas ki pwodui kouran an, poukisa m pote presizyon sa a, piske Sogener nan bann lòt bagay, li vann jeneratris, espas ki pwodui kouran an, enben Leta ayisyen fèmen l swit a yon òdonans, lajistis fèmen l swit a yon òdonans jij Bernard Sainvil, dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens. E aswè a, fòk nou pale avèk Mèt Newton St-Juste pou nou gade kisa ki ilegal e kisa ki legal nan desizyon sa ki pran jodi vandredi, òdonans sa ki soti yè vandredi a, piske yo pat responsab Sogener pat reponn prezan e lòt moun tou ki te konsène, lè ansyen direktè jeneral, ansyen minis, yo tout pat reponn prezan e yo te evoke pwoblèm ensekirite sou Bisantnè. Se vre, e a yon sèten moman te gen tire, men sa k sèten, avoka Newton St-Juste, Mèt Osner Févry, Ephésien Joachim, e Frisso Canton, yo tout yo te reponn prezan. Yo tout te reponn prezan nan pakè Pòtoprens ayè jedi 21 novanm 2019 la nan kad konvok envitasyon komisè gouvènman an e nou wè ale byen vit, li ta ki trè prese, Leta k ap travay, lajistis ap pwodui. Menm si gen anpil moun ki ap plenyen pou di gen de moun ki kwoupi nan prizon, gen de dosye ki pa avanse, notamman dosye Petwo Karibe jiska prezan nou poko konn nan ki nivo li. Dosye Lasalin jiska prezan nou poko konn nan ki nivo li ye. Masak Lasalin nou poko konn nan ki nivo li ye, men se Leta. E depi m piti m tande granmoun di pòt fè pa janm goumen ak pòt bwa. Depi m piti m tande y ap di sa. Mezanmi, m pa konn sa k ap pase. E mwen fenk, mwen te jwenn mèt la, m wè kominikasyon an koupe. E nenpòt moun ki kapab fè n jwenn Mèt Newton St Juste pou nou pale avèk li. Nou wè telefòn nan ap sone la. Nou pral pale avèk Mèt Newton St Juste ki se avoka Leta ayisyen nan kad dosye ki mete bab pou bab Sogener avèk Leta ayisyen nan kad restitisyon 123 milyon de dola a Leta ayisyen, selon sa avoka Leta ayisyen yo di nan Sogener ta fè Leta ayisyen mal peye. Deja, nou gen sou liy nan avèk nou Mèt Newton Louis St Juste ki se yonn nan avoka Leta ayisyen nan dosye Sogener la. Mèt Newton St Juste, bonswa, se yon plezi pou nou nan Boukante Lapawòl kote nou pral boukante. Bonsoir Valestin, bonsoir tout zanmi oditè ki sou radyo Mega aswè a k ap swiv emisyon Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Se yon plezi pou nou ansanm. Mwen sèlman espere ke moman nou pral pase ansanm nan pral pèmèt moun aprann de bagay. Mèsi paske ou mete w disponib pou nou e nou kwè e gen de bagay, gen de bèt ki pral tonbe la tou aswè a. Premye kesyon an Mèt Newton St Juste, kisa ki legal nan desizyon de jistis sa a dwayen tribinal premye sivil rann kont Sogener? Dabò, se yon, m ta di, yon òdonans, yon mezi administratif, kote ke nou fè valwa yon bagay ke petèt popilasyon an pa konnen. E kontra ki genyen ant Sogener e Leta ayisyen an, se pa sa yo rele an anglè yon BOT, sètadi Build, Operate, Transfer. Modèl kontra sa a, se konstwi, ou konstwi yon bagay ki pa t egziste, pa egzanp, ou travay, ou fè lajan w, apre sa ou remèt li. Men kontra ant Leta ayisyen e Sogener la, se Repair, Operate, Transfer. Se repare, fè l fonksyone, fè lajan w e transfere l. Sa vle di kisa? Non, ou di twazyèm, repare l, fè l fonksyone, fè lajan w, kisa katriyèm nan ye? Non, se fè lajan w remèt li. Ok, dakò, wi. Transfer, transfere l, transfere l, se pa jan l te ye a, paske w ap repare l. Ou wè li? Donk, selon kontra sa a, se ke sit yo, santral yo, se pa pou Sogener yo ye, Varreux 1 e Varreux 2. Se pou Leta ayisyen. Dayè, se 2 seksyon kominal nan komin Site Solèy. Wi, se premye bagay la. Men lè gen Varreux 3 ki pou Sogener, li pa konsène pa mezi de repriz de posesyon. Sa trè enpòtan pou nou, m tande gen moun k ap di sezi, ou pa sezi yon bagay ki te pou ou. Leta reprann posesyon de sit e santral Varreux 1 e Varreux 2. Mentnan, sou kisa n baze nou jiridikman? Se ke nan kontra ki siyen ant Leta ayisyen e Sogener, gen yon atik 20.3 ki di ke lòske gen yon ripti oubyen gen yon rezilyasyon antisipe di kontra e ke se Sogener ki lakoz sa, fòk Sogener pase 6 mwa, menm lè gen rezilyasyon antisipe a, wi, men pandan yon seri de 6 mwa pou l bay tout apui teknik pou pèmèt ke santral la kontinye fonksyone nòmalman. E dezyèm rezon, jiridikman, se sa yo rele la continuité du service public. Sèvis piblik la dwe kontinye san rete. Paske pa bliye, domèn sa k rele enèji elektrik la, Leta gen monopòl ladan l. E kiyès li bay monopòl la? Se EDH. Kontra ki lye Leta avèk Sogener la, li pa di domèn sa a se pou Sogener li ye. Domèn sa a toujou rete pou Leta. Ebyen, a tou moman. Atravè EDH. Atravè EDH. A tou moman, a tou moman, genyen yon diskontinuite. Gon koupi ant mwen menm avèk Mèt Newton St-Juste. Ou te nan a tou moman gon diskontinuite. Alo? Wi, ou te a tou moman. A tou moman. An nou di, a tou moman, ka va gen yon diskontinyite, menm lè se pa nan kad kontra sa a. Nan tout sa ki konsène sèvis piblik, Leta kapab menm sipleye l a moun ki an plas la pou l kapab asire kontinyite sèvis piblik la dans l'intérêt de la collectivité. M pa konn si w konprann. Mwen la, mwen avanse. Mentnan, nou konstate depi plizyè semèn, e gen yon jij de pè k fè sa deja, ke Sogener etenn motè yo. E m tande gen moun k ap di, oubyen Sogener k ap di ke li pa gen lajan pou l achte gaz. Ebyen, nan atik 9 pwen 1 kontra l gen a Leta ayisyen an, se li menm k ap vin a gaz li. Si Leta bay Sogener gaz. W ap dakò sa yo, m ap pran yo pou sa yo ye paske m ap pale avèk Newton Saint Juste. E atik w ap rale, gen atik w ap rale la, m ap dakò pou m pran yo pou sa yo ye a paske m ap pale avèk ou, paske kontra a pa anba men m la, sa vle di gen de kloz, gen de bagay ki di nan kontra m pa konnen. Ou kapab al chèche l aprè. Non, mwen menm ki bezwen l, ou menm. Pa gen pwoblèm, men m di w mwen menm, li pa anba men m, sa vle di sa w ap di yo, atik 9.3 a, ou di se Sogener k ap achte gaz la, m pa genyen l, sa vle di kòm se ou ki di l, mwen ba w benefis la. Nou pèdi kontak avèk Mèt Newton Saint Juste. N ap fè yon boukante sou kesyon desizyon ki pran pou Leta reprann posesyon, si w vle, Sogener. Alò, santral Varreux 1, Varreux 2, piske se te, selon Mèt Newton Saint Juste, se te kloz sa a Leta ayisyen te gen avèk Sogener repare, fè lajan epi apre fò remèt li, si nou vle l konsa, nan premye entèvansyon li ke n ap gen pou n gade avèk li. Ann swete nou rejwenn Mèt Newton Saint Juste. Èske l ap rele m oubyen m ap rele li, piske mwen telefòn nan di yon pawòl la. Aparamman se yonn nan nou de a, yonn ap rele lòt. Ann swete tout bagay set up pou nou kapab kontinye avanse avèk Mèt Newton Saint Juste. Se yon fason pou tout moun ka eklere ant lantèn tout moun nan kad dosye sa ki se mete Sogener avèk Leta ayisyen dozado. E premye manch la genlè se Leta ki genyen li, piske gen yon òdonans ki soti. Wi, nou te nan atik 9.3. Alo? Alo? Wi, nou te nan atik 9.3 kontra Sogener avèk Leta ayisyen. Alo? Wi, Mèt Saint Juste, ou pa tande mwen? Difikilte yo pèsiste pou nou pale avèk Mèt Newton nan Saint Juste. Nou konnen reyalite kominikasyon pa bò isit. Reyalite kominikasyon pa bò isit. Se sa, se enkonvenyan tou, dirèk. Epi si lari a te bon, te fin bon nèt, mèt la te ka toujou vin nan estidyo. Nou konnen, batay la gwo nèg. Nou rejwenn. Wi, men, Mèt Saint Juste, nou te nan atik 9.3. Non, nou 9.1. 9.1, ok, ann avanse. Wi, wi, lòt la se 20.3 ki sou, ki di ke fòk Sogener, nan ka sa, asire le bon fonksyonman de santral la sou yon peryòd de 6 mwa. Wi. Mentnan, 9.1 an di trè klèman ke tout sa Sogener bezwen pou l egzekite kontra, se li k ap vin avè yo, ke l te gaz, kèlkeswa sa l bezwen an. Aprè l ap bay Leta, l ap bay Leta bil li. Vwala. Non, se li k ap vin ak tout afè li, epi tou li, wi, li faktire Leta, men nan ka pa l la, gen anpil sifaktirasyon. E n ap vin sou sa talè. Men, mentnan, e fas a 2 konsta sa yo, ebyen, li trè klèman etabli ke si gon dènye kout tiwèl a kontra sa, se Sogener k bay li, lòske l rete motè yo. Paske sa pou popilasyon konprann, nou gon kontra. Èske, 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 èske nou menm, tann mwen, tann mwen, tann mwen, ou di l rete kont motè yo, èske n te mennen teknisyen nan motè yo, nou wè se Sogener k rete yo? Non, sa fèt deja, nou te fè konsta avèk teknisyen, e jodi a ankò gen teknisyen ki pral, k ap fè envantè, m pa konn konbyen tan sa ap pran, men li trè klèman etabli ke, e menm deklarasyon ke yo fè, yo di ke yo nan enposibilite pou yo fonksyone paske yo pa gen gaz, yo pa ba yo lajan, men sa pa antre nan kontra. E pou yo degaje yo, pou yo jwenn gaz ayè, sitiyasyon ki gen la, se yo kreye l, se yo kreye l, e kontra a li trè klèman etabli ke an parèy ka, fòk yo asire le bon fonksyonman dè santral sou yon peryòd de 6 mwa. Se mentnan, sa nou vle ki klè pou popilasyon an, se ke sit sa yo, Varreux 1 e Varreux 2, se pou Leta ayisyen li ye. E lèse m di w, Valestin, konsiderasyon ke nou ap fè la yo, gen plizyè misyon Bank Mondyal, e plizyè bayè ki vini, yo te menm vle bay Leta ayisyen lajan pou l modènize EDH, pou EDH fè travay sa, paske EDH ka fè l. Se de nèg ki sèlman limen yon motè, met gaz ladan l, y ap bay kouran epi y ap fè anpil kòb. Y a pas de problème. E se yon kontra ke yo genyen y ap egzekite, men ki pwofite de kontra sa, k ap fè soufaktirasyon. Lèse m di w yon lòt bagay ankò. Avan w di lòt bagay yo, kounye a, premye kesyon m te poze w la, kisa ki legal nan òdonans ki soti a? Men sa m vle mande, pou ki rezon Leta ayisyen deside pran posesyon Sogener jodi a? Alò, santral Varreux 1, Varreux 2. Pou asire la continuité du service public. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple que ça. Pou asire sèvis kontinite piblik, ki sa nou. Kontinite sèvis piblik. Sètadi ke Leta pran posesyon sit la, ki pou li, dayè, li ap fin fè envantè, l ap fè motè yo mache e li ap fè yo fonksyone pou itilize sit la jiska nouvèl òd. Men motè yo pou kiyès yo te ye? Pou Leta ayisyen ke Sogener li repare e li te gen yon peryòd pou l fini amòti envestisman l fè a e sa ke yo pa konnen Leta deja kòmande plizyè etid pa egzanp sou èske mesye sa yo rantre kòb yo deja ebyen gen dè etid ki fèt deja ki montre ke nèg yo rantre kòb yo depi plizyè ane deja nan yon ansanm m ta di de estrateji e yon lè petèt n ava pale de kòman yo faktire Leta e pa egzanp Leta oblije peye pou kesyon amòtisman sa a yon kòb ki prèske fiks chak mwa wi depi kontra a siyen a wi se sa yo rele se yon sòt de pwisans ki enstale a pwisans ke mesye yo di ki enstale a Leta peye l chak mwa. Dakò ou di. Leta jwenn kouran ke l pa jwenn kouran. Leta Leta pran posesyon Varreux 1 Varreux 2 repran posesyon èske sa vle di ou pale de peryòd kontra kisa peryòd la kontra te ye dire kontra kisa l te ye ant Sogener avèk Leta ayisyen? Se te yon kontra nan premye tan ki te 3 zan e nèg yo te bay tèt yo avenan de 14 zan men mentenan nou nan yon faz de ripti de yon dezangajman yo menm yo ka rele l rezilyasyon antisipe, e nan ka sa menm, nan ka sa menm, e kontra di lòske se Sogener ki lakoz sa, ebyen fò li degaje l kou mèt Janjak pou ke li asire bon fonksyonman santral la pandan yon peryòd de 6 mwa. Donk nou sommes à ce stade, nou gen kòm fondman, fondman jiridik e atik 20.3 kontra e tout sa ki gen rapò avèk kontinwite sèvis piblik e lòske moun yo defayan e menm lè yo gen yon kontra avèk Leta, Leta dwe fè lobligasyon pou l sipleye avè yo pou l kapab founi a popilasyon an sèvis ke l nesesite. E pa bliye tou, kesyon enèji elektrik gen rapò avèk sekirite nasyonal. Wi, wi, ok. Alò, pa yon senp kontra, eskize m, pa yon senp kontra. Ou pa kapab di m ke ou lage tout domèn sa nan men yon moun, li fè sa l pito avè l, jan sa ap fèt pandan depi 2006 jiska jodi a. Dakò. Se te yon veritab erè, pou m pa di yon fot de Leta li menm, e nou, lè n ap foure al pi lwen, nou wè ke se te, sa te fèt sou baz de manèv frodilez, de sifaktirasyon, e sa fè n ap pale de plis ke 123 milyon dola. N a pral vin, n a pral vin sou 123 milyon, Mèt Saint-Just. Leta repran posesyon Varreux 1, Varreux 2. Kisa k pase Leta ayisyen avèk Sogener ki fè l pran desizyon sa a? Mwen pa tande. Kòman? Mwen pa tande. M pa tande kesyon an. Ou, èske w resevwa m la? Ou resevwa m la? Kounye a m resevwa w, kounye a m resevwa w. Leta repran posesyon Varreux 1, Varreux 2 nan men Sogener. Kisa k pase Leta avèk Sogener ki fè l deside pran desizyon sa a? Ekoute, nou, dayè pa bliye Leta dezangaje li depi plis kon mwa, nou sonje sa. Epi, menm pandan dezangajman sa a, menm akoz de dezangajman sa a, Sogener sipoze, li dwe kontinye founi sèvis pandan yon peryòd de 6 mwa, e sa, akò la di. E pa bliye, se pa yon senp ripti, se pa kòmsi m ta di yon bagay fantezis. Il est question de cas de surfacturation détaillée, il est question de cas de corruption e Ann pran yon egzanp ki senp. Sogener resevwa oubyen tout sa l ap achte yo, Leta fasilite l, li bay franchiz pou tout. Menm pou gaz, pou l fè sit yo fonksyone, pou l fè santral yo fonksyone. E nan sans sa, sèl sa ke Sogener dwe fè avèk gaz ke Leta pèmèt li achte, se fè motè yo mache. Ebyen nèg yo pran yon malen plezi malgre yo gen franchiz, yo vann li sou le mache nasyonal. Se sa yo rele abi de byen sosyo ki se yon ak de koripsyon. Sa sèlman sifi pou Leta soti nan kontra paske li vin fèt o detriman de la popilasyon. Li vin fèt o detriman de lentèrè jeneral. Donk se sa k fè Leta dezangaje l an atandan, menm lè genyen dezangajman sa, ripti sa, epi genyen, m ta di yon peryòd de remiz oubyen de pasasyon ki dwe fèt. E menm jodi a pandan Leta, pandan Leta an posesyon, poko pran posesyon an la, e si yon nonm panse li pral andomaje, li pral bòykote aparèy yo, ap gen lòt aksyon penal k ap fèt kont yo wi. N a pral vin nan aksyon penal la. Alò, apati de òdonans ki soti ayè lendi an, piske mesye dam yo oubyen responsab Sogener pa t reponn prezan, èske sa vle di Leta ayisyen. Eskize m, Valestin, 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 eskize. E aksyon jodi a pa gen okenn rapò avèk envitasyon ki te gen nan pakè a yè. Wi, non, m pral vin la avè w, ok, pa gen pwoblèm. M byen kontan. Sa li fondamantal. Non, m pral vin la avè w. Apati de sa k pase la jodi a, èske sa ta vle di Leta ayisyen rezilye kontra l te gen avèk Sogener? Mwen di w, la rupture li fèt depi lè rezolisyon sa a soti an Konsèy dè Minis. Sa pa angaje nou menm kòm avoka, nou potko nan dosye a. Men mentnan, kòm avoka, nou gen pou misyon pou nou mennen aksyon penal la jiskobou. Pou nou pèmèt ke Leta rekipere, eskize pou sa, 123 milyon dola sa, e fè lòt aksyon siseptib de garanti lèzenterè de Leta, tout aksyon ki kapab garanti pwoteje enterè popilasyon an paske, paske se te yon kontra ki te fèt pou te sèvi popilasyon an, men lè w antre nan kontra, wa di ke moun ki rele Leta a se Sogener e moun ki rele Sogener la se Leta, se yon bagay ki veritableman eksesivman grav. Mentnan, sèt ripti, m pa kapab di w ki swit ki pral gen, ki sa Leta pral fè pou l asime responsabilite l. Men ce que vous devez savoir, c'est que lè santral sa yo, lè sit sa yo te fèt, se te EDH ki te genyen yo sou kontwòl li, ki t ap opere ladan yo. E nan peryòd sa yo, ou te gen yon sitiyasyon an pa t konsa. E dan lèzane 80, depi lè sit sa yo fèt. E malerezman, Leta pa janm pran responsabilite l pou l agrandi kapasite EDH, pou li modènize l, pou fè yon ansanm de bagay. E nou tonbe nan sa n ye a. E le chwa osi de pase dè kontra avèk sè firm prive, li pa non plis garanti enterè sitwayen yo, li pa non plis amelyore l. Mentnan, m panse ke fòk gen yon gwo deba ki fèt o nivo nasyonal pou n konn kijan pou n soti nan sitiyasyon sa, paske nou pa kapab pran wout devlopman san enèji elektrik. Mentnan, jan m di w la, li enpòtan, fò nou pa melanje bagay yo pou popilasyon konprann. Alò, non, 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 kounye a, ban m poze kesyon an, pa gen pwoblèm, se la m te vle vini avèk ou, Mèt Newton Saint-Just, piske nan dènye entèvyou nou te gen la avèk ou, avan menm 21 novanm nan li menm li te rive, nou te pale de 123 milyon de dola ke ou te di se sou li n ap travay. Se sou li yo konstitiye 4 kabinè avoka sa yo, se sou 123 milyon, jis nou te kontwole o nivo avoka a, men sa chak kabinè kapab benefisye. Valestin, an nou fè yon echanj. Pran plas mwen an, ban m mikwo a, mwen. Se onore a. Non, e pa paske l men kanmenm, son bon ti bagay li ye, se lajan. Alò, m pa vle, m pa etènize sou li. Sou kisa dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan chita pou l pran desizyon sa a? E se li pran l se sou demann komisè gouvènman Jacques Lafontant. Non, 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 ekoute, sou demann de Leta ayisyen, reprezante pa sè avoka, pa le kabinè Févry, kabinè Danton, kabinè Éphésien epi kabinè pa nou. Donk se swit a yon rekèt ke nou te adrese a dwayen an, nou montre l dokiman kontra yo, nou montre l yon ansanm daksyon k ap fèt e. Kilè nou te, kilè nou te adrese rekèt sa a? Nan ki dat? Nan dat yè la, nou fè sa, c'est une requête suivie d'ordonnance, e nou genyen òdonans lan, epi le parquet li òdone a jij de pè Site Solèy la, nou te pale de Vertu Julien, pou li al remete nan posesyon, paske espas la, konprann byen wi, Varreux 1 e Varreux 2, se li menm nou repran posesyon. Men nan Varreux 3, se pou Sogener li ye, sa pa vle di ke li pral ka antre pran ekipman l yo konsa, paske ekipman sa yo kapab pral sèvi nou garanti nou menm kòm avoka pou nou touche onorè nou. A wi. E si gen rès kòb ankò pou Leta jwenn yo nan kad restitisyon sa a ke nou mande 223 milyon an e tout lòt ka kote ke Sogener li ta dwe Leta. Donk c'est une procédure qui sera longue, se yon pwosè k ap ekstrèmeman long e ekstrèmeman pasyonan, men nous autres, e chak pa, paske e sa pou konprann Valestin, lò envitasyon nou te genyen nan pakè a, se. Non, non, m poko fini non, n ap rantre nan envitasyon an wi, men lè, paske se pa li k t ap pale, tout moun te konnen envitasyon pou la, tan pou la fami e pou responsab Sogener, e te gen des ansyen minis e ansyen direktè jeneral, tann mwen mèt, tann mwen mèt la, ban m poze kesyon an. Te gen tou madan Elisabeth Debrosse, ansyen premyè dam de la Repiblik. Se moun sa yo, tout la Repiblik t ap tann, t ap desann anba. Donk la ou di nou se swit a yon rekèt pandan nou anba nou remèt a dwayen an. Nou pa estime n ale twò vit, nou pa estime se yon desizyon gwo ponyèt? Non, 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 ekoute, ekoute trè byen. Nou menm kòm avoka, nou pa gen pou n eksplike estrateji nou. Ou wè sa m ap di nan laprès la, li pa reprezante estrateji ke n genyen. Se lè nou mete an aplikasyon estrateji, ou kapab wè l. Sa, ceci est très important. Pale n ap pale la, se pou enfòme popilasyon an de kisa k ap fèt e pou pa gen konfizyon. Men estrateji nou, pazapa, e nan dosye sa a, nou gen yon ansanm daksyon pou nou fè. E se pa sèlman an Ayiti. E genyen k ap fèt nan lòt peyi pou pèmèt Leta rekipere lajan sa. Donk, sètadi ke chak jou nou leve, nou genyen yon aksyon, nou genyen yon panopli daksyon pou nou mete an aplikasyon e avèk, e pandan n ap swiv sa ke yo menm y ap fè, paske se un combat, un combat juridique, bien entendu, e kote ke yo gen estrateji pa yo, nou menm nou gen pa nou. Donk, sa ke mwen vle ki klè pou nou, gen de bagay nou pral fè la, Valestin, dè demen la petèt oubyen lendi, oubyen semèn pwochèn, mwa pwochen, se lè w wè yo fèt y ap fèt. Nou pa ka vin di w yo. Ok, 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 ok. Kounye a n rantre nan, bon, sa li, bon, m fon ti babouye ladan, fò m onèt avèk ou, piske mwen nan tèt pa lopinyon an, se sa wi, se swit a, paske yo pa reponn prezan yè nan pakè, epi Leta pran desizyon sa. Sa pa gen okenn rapò, sa pa gen okenn rapò, e dayè komisè gouvènman an li menm, ekoute byen, komisè gouvènman an pa genyen anyen pou l wè avèk kontra ki lye Sogener avèk Leta ayisyen. Men nan egzekisyon kontra, kòm genyen de ka de koripsyon prezime, nou vle pale de faktirasyon, anrichisman ilisit, de ka, de zak de blanchiman, e pa bliye, e tout ak sa yo, e jan yo fèt, li montre ke se yon veritab asosyasyon de malfetè, travay pakè a se la li ye, o nivo penal, o nivo penal. E sa e enpòtan. Mentnan, poukisa fòk te gen yon òd pakè a pou al repran posesyon? Se si ta gen rezistans, pou si ta, paske fò komisè gouvènman konnen l pral, kòman l pral egzekite òdonans lan. Fò, dayè, e nou konnen ke komisè gouvènman yo, yo gen kòm misyon pou l'exécution des décisions judiciaires. A wi, pa bliye sa. Ok. Donk, yè, atravè komisè gouvènman, yo te jwenn envitasyon, sètènman, e fanmi, alò, responsab Sogener, e ansyen DG, ansyen minis, e sou ladministrasyon Preval, e Elisabeth Debrosse tou, ki se ansyen, alò, ansyen premyè dam peyi Dayiti, yo pa reponn prezan. Kisa lalwa di nan ka sa? Ekoute, vous savez que en droit et dans la vie en général, une invitation est toujours réputée courtoise. Ou gen dwa envite yon moun, e li ka vini, li ka pa vini. E dayè, celui qui a été très courtois, n salye li, e se mesye Daniel Dorsainville, ki ekri komisè gouvènman, li di li pa nan peyi a, li deyò, l ap disponib le 15, E èske yo ka voye l nan peryòd sa pou li? Komisè gouvènman an di, pakè a di ke pa gen pwoblèm, le report se yon dwa, se nòmal.